Bonjou ou bonswa, depann de lè nou pral gade videyo sa guys. E jodi a nou vle fè yon ti pale sou kesyon granmoun yo echwe Ayiti yo. Bon, m still wè granmoun yo ap domine toujou. E jenès la m ka di, nou se yon jenès ki devye. Jiska prezan se granmoun k ap dirije. Mesye, bay jenès la yon chans tande mesye. E jèn nan li menm tou, k ap di granmoun yo echwe, poutèt yo wè granmoun yo gen pil laj, this that, non. Granmoun yo still ap dirije nou. Granmoun yo pa echwe. Nou menm nou devye. Sa fè m pa di nou echwe, m pa ka di mo sa. Nou se jèn toujou, gen avni, gen espwa. Nèg yo still devye nou. Men, mete sa nan tèt nou, granmoun yo pa echwe, paske granmoun yo se yo k ap dirije jiska prezan. Men granmoun yo, sèl sa m ap di nou, bay peyi a yon chans, bay jenès la yon chans tou. Kite ti jèn dirije. Nou pa regle anyen mesye. Nou pa regle anyen pou peyi a. M pap fè anpil pale non. Sèlman sa m ap di nou mesye, nou devye jenès la. N ap bay kout kòb, n ap bay bal, zam tout kote, n ap sponsorize yo nan fè sa k mal. Mesye, bay peyi a yon chans. Nou an 2022, mesye, n ap gade nan eta nèg y ap fè peyi a, mesye. E jiska prezan, m ap swiv pòs mesye yo, m gade pòs Mèt André Michel ki di peyi a ap byen mache, peyi la ap byen mache, n ap gade Ariel Henry, vye granmoun k ap dirije, mesye. Mesye, pa gen espwa pou jenès la non, mesye. Nèg yo mechan, nèg yo kriyèl wi mesye. M ap gade eta nèg yo ap mete peyi a, nèg yo di peyi a ap dirije nòmal, peyi a ap byen fonksyone mesye. Mesye nou mechan wi. Mesye bay peyi a yon chans non mesye. Fè yon bagay pou peyi a mesye. Ann pa fè l pou pòch nou, ann pa fè l pou tèt nou mesye. Ann pa fè l pou pòch nou, ann pa fè l pou pwòch nou. Paske m wè se ekip, se kolòn k ap dirije Ayiti. E m sonje nan jou avan yo te gen manifestasyon k t ap fèt. Paske Ayiti se retire w, mete m. M pral fè sa bon. Nou aprann pèp la rayi sa k ap travay, nou aprann pèp la rayi sa ki la sou pouvwa. Nou toujou di ke l p ap fè anyen pou li, se nou k pral fè. E pran jounalis machann mikwo, pil moun, fè yo rayi sa ki sou pouvwa. E pèp ayisyen an li menm ki se yon enbesil ankò ki pa konprann anyen nan anyen, tout sa yo di sou ou se sa l ye. Depi yo di yon bagay sou Ayiti, ke w te sa ke w pa sa ou sa. Yo di w masisi, ou pa t masisi, depi yo gentan di l sou ou, ou sa. Yo arete w, yo akize w de yon bagay, ou pa t fè l, yo arete w, ou nan prizon, ou nan prizon nèt. Paske depi yo di yon bagay sou Ayiti, li sa. Fòk nou retire sa nan may nou. E Ayiti mande yon revolisyon k pou fèt, yon revolisyon mantal. Jou revolisyon sa fèt, n ap lwen. Se yon sèl sa nou manke wi, tèt ansanm wi. Blan konnen nou menm jou n reyini nou, nou met tèt ansanm, n ap fè anpil bagay wi, yo konn sa wi. Yo konnen se ak linyon nou te libere wi, Ayiti cheri. Mezanmi, ann travay pou n fè peyi. Ann pa travay pou n fè pòch nou, pou n fè pwòch nou. Ann travay pou n fè peyi. Ann travay pou avni peyi a. Ann fè yon bagay pou peyi a, mesye. Ann pa fè l pou pòch nou. Ann pa fè l pou n gen viza diplomatik, mesye. Ann fè l pou peyi a. Ann fè l pou jenès la ap viv pou manje pa yon liks mesye. Ann fè l pou n ap viv nan yon peyi pou kouran, pou dlo, pou lekòl timoun yo mezanmi, pou n fè avni timoun yo. Mesye ann travay, ann fè yon bagay pou Ayiti. Ann pa di se lòt nasyon k pou vin fè l pou nou. Sa k pou fèt la se nou k pou fè l, nou menm Ayisyen. Paske pwoblèm nan se nou menm li ye, Ayisyen. Li pa pwoblèm blan, pa di se blan k pou vin fè pou nou. Paske avan pou n te vin sa n te ye a, se blan nou te chase, n te retire nan peyi nou an, se kont yo menm nou te goumen pou n te sa n te ye a. Nou pa ka vin mande pou yo vin fè pou nou, sa y ap fè pou nou. Ann pran konsyans, ann fè yon revolisyon mantal, epi n ap wè n avanse. Sèl sa m te vle di nou. Mèsi anpil, m panse n ap konprann. Se sèl motivasyon m pou ane 2022 avèk nou. Renmen nou anpil. Sèl devwa pou fè nan moman sa la a, wè sou chanèl w ap gade m nan la, ki se Mister Cool Haiti. Abòne avèk chanèl sa pou mwen silvouplè. Paske se sèl chanèl ki ka fè w konn sa k ap pase an Ayiti. Tonnè kraze m p ap sèmante.